Salut tout moun e byenveni sou chanèl Sidy Official la. Nan peyi Etazini gen anpil moun kap fè pale de yo gras ak talan yo e kap evolye nan rap la. Nou souvan konn wè yo paske nivo popilarite yo an vrèman elve e san nou pa rann kont ke yo se orijinè peyi Dayiti. Ebyen nan videyo jodi an nou pral dekouvri 10 atis ameriken ki gen orijin yo ki se ayisyèn. Jis avan nou kòmanse, map mande w bay videyo a yon like si w apresye ide a, abòne ak chanèl la e pa bliye apiye sou ti klòch notifikasyon an yon fason pou resevwa yon notifikasyon a chak videyo nap lage sou chanèl la. Kodak Black se yon rapè ameriken. Li gen vrè non l ki se Dieuson Octave. Li te fèt jou ki te 11 jen an nan ane 1997 la de paran ayisyen ki imigre Ozetazini. Li grandi ak manman l Pompano Beach an Florid nan yon lojman sosyal ki sitye nan katye Golden Air la. M pral moutre w yon ti bout videyo kote Kodak Black t ap pale kreyòl trè byen. Ki bay? Ok. Kiyès ki fè travay yo? Bondye wi. Sa se pa travay Se pa maji wi. Se pa travay anba. Se pa bòkò wi. Se pa travay anba non. Ok. Kisa ti frè di? Yeah. Yo panse l pa t ap sòti. Right. Yo panse l pa t ap vin lakay. Enben l fenk kare la, tonnè boule m devan nèg anlè a. Jezi. Misye ap travay. Kraze sèkèy la, li kraze. Beyoncé, ki gen vrè non l ki se Beyoncé Giselle Knowles Carter, li te fèt jou ki te 4 septanm nan ane 1981 an a Houston, nan eta Texas. Se yon otè, konpozitris, entèprèt e yon aktris amerikèn. Beyoncé klase pami atis ki vann plis CD nan ane 2000 yo, sa ki fè li gen yon popilarite ki vrèman elve. Selèb atis sa a gen orijin ayisyèn li bò kot manman l. M vin la, men vin sou kònè a, men vin pran ti griyo, yon ti taso. Rich the Kid, ki gen vrè non l ki se Dimitri Leslie Roger, te fèt jou ki te 13 jiyè a nan ane 1992 nan vil New York. Se yon rapè, konpozitè e yon pwodiktè ameriken. Li se desandans ayisyèn e l grandi pandan l t ap pale kreyòl trè souvan. Mwen renmen sòs pwa vè, sòs pwa. This what you call sòs pwa. I'm having some sòs pwa, sòs pwa vè. Snoop Dogg, li gen vrè non l ki se Carven Cordozar Broadus Jr. Li te fèt jou ki te 20 oktòb la nan ane 1971 nan Long Beach an Kalifòni. Se yon rapè, chantè, pwodiktè mizikal e yon aktè ameriken. Li se yon orijin ayisyèn koz paran l yo se orijin ayisyèn. Jason Derulo ki gen vrè non l ki se Jason Joel Desrouleau te fèt jou ki te 21 desanm lan nan ane 1989 nan vil Miami an Florid. Li se yon aktè, konpozitè, entèprèt, dansè, koregraf e youn nan pwodiktè egzekitif ameriken. Avèk tout karyè l lan, li gen yon popilarite ki vrèman enpresyonan. Li se orijinè ayisyen e li moutre sa nan plizyè mizik deja. Proud of where I'm from. I'm so proud of my heritage. I grew up in a very Haitian household. 50 Cent, li se yon rapè, pwodiktè de mizik, aktè, konpozitè e yon òm dafè ameriken ki gen vrè non l ki se Courtney James Jackson III. Li te fèt jou ki te 5 jiyè a nan ane 1975 lan nan Queens nan vil New York. Li se orijin ayisyèn e l pa ezite afiche l. Li jwenn orijin sa bò kote manman l ki se yon ewoyinomàn. Young Savage, why you trapping so hard? 21 Savage se yon rapè britanik ki gen vrè non l ki se Shéyaa Bin Abraham-Joseph. Li te fèt jou ki te 21 oktòb la nan ane 1992 nan vil Londres. Li gen popilarite l nan ane 2016 avèk tit Red Opps la. E l devni mondyalman koni avèk mizik No Hurt li an ki te fè plis pase 100 milyon views sou YouTube nan kèk mwa. Li se orijinè ayisyèn koz manman l se yon dominikèn e papa l se yon ayisyen. Yeah, my folks Haitian. Like, I'm Haitian, you know what I'm saying? My granddaddy Haitian. Lil Wayne, li gen vrè non l ki se Dwayne Michael Carter, li te fèt jou ki te 27 septanm lan nan ane 1982 a, nan Nouvèl Orleans an Lwizyàn. Se yon rapè, pwodiktè e antreprenè ameriken. Lil Wayne te elve avèk manman l ki se orijinè ayisyèn e li te menm ateste sa nan mizik li te fè ak Trina a ki titre Don't Trip. Jay-Z. Li gen vrè non l ki se Shawn Corey Carter, li te fèt jou ki te 4 desanm lan nan ane 1969 la nan vil New York. E se yon rapè e yon òm dafè ameriken. Se yon atis hip hop yo plis reminere nan Amerik la ki se orijin ayisyèn. Will Smith. Li gen vrè non l ki se Willard Carl Smith Junior, se yon aktè, chantè e yon pwodiktè de sinema ameriken. Li te fèt jou ki te 25 desanm lan nan ane 1968 la nan Filadelfi an Pennsilvani. Li se yonn nan atis ki ra ke yo konnen avèk siksè l nan 3 diferant medya divètisman nan peyi Etazini e nan mond lan ki se sinema, televizyon ak mizik. Li se orijin ayisyano-jamayikèn, ki vle di li se orijin ayisyèn ak jamayikèn. Yon gran mèsi ak ou menm ki rive nan fen videyo a, map mande w abòne ak chanèl la si w potko fè sa e aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn videyo sou chanèl la. E pataje videyo a pou l ka rive jwenn plis moun. Babay nap tande vam ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa.